Ok, bonswa ankò tout moun, byenvni sou chanèl la. Nan videyo sa, mwen vini, mwen pral esplike w kisa For One BTC ye e kòman ke ou menm ou kapab fè lajan ansanm avè l. Jan m ap di w la, non pa m se Jacques Widbenson e m swete w byenvni ankò yon fwa sou chanèl la. Donk, nan videyo sa, mwen sèlman pral esplike w kisa For One BTC ye e kòman tout bagay yo ye nan platfòm li a. Donk, m pa envite kenn moun e vin, m pap envite moun vin envesti pwòp lajan yo. Donk, objektif videyo sa, se paske gen yon pwomosyon kote y ap bay 10 dola pou moun kapab kòmanse san ke ou pa bezwen envesti. Donk, se For One BTC, se yon konpayi denvestisman ye, yon konpayi meksikèn denvestisman ye. E moun ki fonde l la se rele Juan Hernandez. Juan Hernandez, jan w ap gade nan PDF la la. Donk, yo menm yo baze nan trading, trading, etc. Donk, gen plizyè pake, pake de 10 ki jenere w yon pousantaj 10 pwen, etc. E yo menm yo ba w yon gen de 4.1% pa jou, de lundi a lundi, jiskaske pake a li menm li rive a 200%. Sa vle di si w envesti 10, y ap ba w 0.41, 41 dola pa jou, de lundi a lundi, jiskaske w rive nan 20 dola. Lè w rive nan 20 dola, donk pake sa li menm, pake denvestisman sa li menm, li konplete. E yo ba w 10% de chak fiyèl ke w genyen, sa vle di si w gen yon fiyèl ki kòmanse ansanm avèk 10, ou menm otomatikman yo ba w 10% ki se 1 dola. E gen plan binè la ki se 10% de pye ki pi piti a, ke yo menm yo peye w li chak jou, e prim binè la se chak jou ke yo peye w li, yo peye w 10%. Pa egzanp, si w gen yon branch ki gen 200 pwen, 200 pwen se egal a 200 dola, yo ba w 10%, 10% sa ki est égal a 20 dola. Li gen plan de karyè tou, donk m ap kite PDF sa nan gwoup la kote tout moun kapab gade l, ki kòmanse apati de 2000 pwen, kote yo ba w yon prim de 50 dola, etc., etc. Donk, gen kèk bagay. Dirèkteman, ann ale sou kont pa m pou m kapab eksplike nou pi byen kòman li fonksyone. Ok, nou sou kont pa m nan kounya la. Jan nou kapab wè l la, yo di nou ke a stad jounen jodi a, antrepriz la gentan anrejistre plis ke 130 000 moun. E sa se gwoup ofisyèl Telegram ni an, sa se WhatsApp osi oka ou ou bezwen sipò, etc. Donk sa se, kòman m kapab di, evènman ke y ap fè. M te montre tout sa nan videyo a. Donk jan nou wè la, mwen menm m te kòmanse ansanm avèk pake de 10 sa ke mwen menm m ap montre, m di nou, m te montre nou pou nou kapab, kòman nou kreye kont, kòman nou kapab reklame pake de 10 sa. Mwen m pa envesti yon goud. De pake de 10 sa, ou envesti, etc. Donk aktyèlman la, m gentan nan pake de 20 an e m prèske konpli, paske yo di se 200%, lè w rive 200%, ou gentan fini. Donk n ap prale nan meni an pou nou wè chak grenn pati yo, kisa yo reprezante e kòman w ap itilize yo. Donk la nan pwofil, si n ale nan pwofil la, se pou w mete non, sekirite, etc. Nan dirèk, lè w ale nan dirèk, la se kantite tout moun ke ou menm ou envite pèsonèlman, dirèkteman, ou parene dirèkteman nan pwogram nan. Donk, kapab se entènèt la. Donk, jan m di w la, dirèk se tout moun. Binar la, binary a se kantite, ban m refresh paj la. Ok, jan m ta di a la, la se tout dirèk ke w genyen, yo ba w non nan ki pati yo ye, etc. Èske yo aktive, ki pake yo genyen. Donk, si n ale nan binary. Ok, nan binary a la, nou wè yo di nou konbyen pwen nou gen nan bò goch, e konbyen afilye ke nou gen nan bò goch, konbyen afilye nou gen nan bò dwat. Epi la, ou kapab. seleksyone ki bò ou bezwen moun yo tonbe. Pa egzanp, si w gade, ou wè tout moun yo ap tonbe nan bò goch, ou kapab chwazi dwat, wè, ou chwazi dwat epi ou peze close. Si toutfwa tou ou wè tout moun ap tonbe sou bò goch, ou kapab chwazi la nan binè la, ou chwazi sou ki bò ou bezwen moun yo tonbe. Donk, nan plan karyè la, sa se kantite pwen ke ou gen ou fè, yo di w men ki kantite pwen ki rete, men ki prim w ap fè chak lè ke ou atenn sèten kantite de pwen. E nou pral ale toujou la nan My Investment, se envestisman ke ou menm ou genyen. Mwen menm gen 2 envestisman, 10, 20, etc. La yo ba w èske li konplete, èske li an pwosè. E My Wallet la se pou w kapab konfigire wallet ou, jan m di w la, antrepriz la li menm li sèlman peye pa Bitcoin. Sa vle di la w ap seleksyone Bitcoin, w ap wè se sèl Bitcoin yo ba w, epi w ap pran wallet Bitcoin ou, ou mete la, epi ou peze add pou w kapab anrejistre. Jan nou kapab wè la, la se wallet Bitcoin nan. Sa vle di ou kapab retire l, ou kapab mete plizyè, e ou kapab elimine yonn, ou mete yon lòt. Si m ale nan invoice, invoice se pake yo, pake ke w genyen yo, pa egzanp, lè w ap fè acha, si w ap envesti tou, se la w ap wè, etc. Si w ap envesti. Donk, si w ap envesti, sa se desizyon pèsonèl ou. Si w ale nan rapò chak jou yo ba w, etc. Konbyen kòb yo ogmante, lè yon fiyèl, etc. E retrè, tout bagay sa yo, depo, retrè, tout w ap wè absoliman tout bagay sou kont ou. E si n ale nan dènye a ki se withdraw, sa vle di retrè, w ap wè yo di w retrè yo, yo menm se de 10 è a 16 è, sa vle di heure de Mexique. Sa se antrepriz sa se yon antrepriz meksikèn, yo di yo y ap touche 5 pousan e sou 5 pousan de frè sou retrè a. Ou gen yon retrè pa jou e minimòm de retrè a se 20 dola. Retrè yo menm, yo di yo ka pran jiska 24 èdtan. Men mwen, ou kapab gade la, jodi a m te fè yon retrè de 27 dola, yo touche 5 pousan, vin rive 26 dola. E menm jodi a, nan mwens ke 2 a 3 zèdtan, li te gentan rive sou kont Binance mwen. Donk, esplikasyon kounye a la sou pake 10 dola sa ke mwen menm m di nou pou nou pwofite a. Pake 10 dola sa, yo bay pou w kapab kòmanse si w pa gen lajan. Donk, li te kòmanse mwa pase, donk m kwè sa va fè 2 mwa lè li te soti. E mwen menm m te itilize pake free a, m te seleksyone pake free a pou m te kapab wè èske li peye. Men m pa t envesti yon goud, donk avèk menm pake free sa, lè w gen envestisman 10 dola, lè w vin gen 10 dola nan balans ou, kote w wè k make available balance lan, ou kapab upgrade. Upgrade kisa li vle di? Ou pase de 10 a 20. Sa vle di lè w ap pase de 10, ou sèlman ajoute sa ki manke a. Kòm m te gen yon pake de 10 deja, donk m vin gen 10 akimile, m konplete, m peye ansanm avèk menm balans lan. Donk avèk fiyèl ke m te gen ki upgrade tou, etc., yo vin ban m yon kantite ke w wè m te retire a. Donk se vrèman senp. Pou le moman, yo, pake de 10 yo menm yo t ap fini demen si Dye ve, demen si Dye ve 30 lan, men m sot patisipe nan yon Zoom kote prezidan li menm li di, yo mande pou moun yo, li di ke l ap kite l jiska le 15. Donk, pwofite envite zanmi nou, envite zanmi nou, etc. E menm nan gwoup la tou, nan gwoup Telegram nan, m ap pase PDF la pou nou kapab wè, etc. Donk, pwofite, e si toutfwa li kontinye, menm pwogram sa kontinye, nou arive retire, ok, men si toutfwa tou nou pa arive, e yo chanje, yo mande envestisman, nou menm n a konnen sa pou nou fè. Men nan moman la, m p ap envite kenn moun vin envesti, sèlman m envite tout moun pou nou kapab vin pwofite de bonus sa ke y ap ban nou ki se free sa. W ap sèlman klike sou free, epi ou desann, ou klike sou free, ou desann, epi ou ale nan e konfime envestisman. Se sèlman sa w gen pou fè, w ap wè envestisman yo la. Donk pa gen anyen de, a la verite se yon bon biznis, men etan done ke w konnen tout biznis konpòte de risk, sa vle di yon bon biznis, ou kapab kòmanse ansanm avèk 10 dola, men kòm majorite objektif videyo sa se pa di nou vin envesti, li te mèt se 5 dola, men se pou nou kapab pwofite de pwomosyon sa. Donk si aprè ou menm ou deside envesti, sa se anba responsabilite pa w. Donk m kwè se sèlman sa m te gen pou m te di pou nan videyo sa. M swete ke nou tout nou fè sa nou gen pou nou fè e nou pwofite de okazyon sa. Donk mèsi paske w te gade videyo a, pa bliye abòne si w poko abòne sou chanèl la, epi tchaw tchaw.